M ap ba w 2000 peso pou al plimen. M gon nèg, menm frape nèg lan pa ka frape, ap vin sal bab mwen pou granmesi. Ki tèt zen sa, nèg nan bwa sa yo menm anyen yo pa konnen. Yo pa konn anyen, yo tou fèb. Mwen menm jan de nèg sa yo, m pa bezwen yo, dja m pral nan lari a, m pral chèche lòt nèg. Oh oh, ki bagay sa, vin sal bab moun pou granmesi, ki tèt zen sa. Hey! Oh, sa k genyen, demwazèl? Yon bèl fanm tankou m frape w, e kanpe pou ta kanpe. Sa w genyen, sa w genyen, m nan wout mwen ou lan wout ou, sa w genyen? M ap ba w 2000 peso pou al plimen m. E pa moun fou lage, kijan m al plimen w lan? Kòman moun fou an mesye? E bon derespektan w ye. Ban m di w yon bagay demwazèl, mwen m pa plimen pou ti kras kòb sa e non plis tou m pa fasil tou. Plis kòb ki ka bagay mwen se 3000 pèso oubyen 4000 pèso. E 2500 an? Ah, ou pa sou sa. Mesye kanpe. E 2500 an? Men w ap bat mwen madam, gad yon pwoblèm. 2500 an. Non, m sou chalè, m sou chalè. 3000. 3000? Ebyen 2500 m genyen wi mesye. 2500. Non pwoblèm mesye. Èske ou gen lokal, ou gen kote? Wi m gen kote n ap pran l la. Ah non men kòb la ou gen yon kòb pyèj wi, m pa nan bagay nan lari a oh. Oh n ap pran l la, pa gen moun k ap pase, n ap veye agoch adwat, pa gen moun k ap pase. He gad yon pwoblèm, e pa moun antrave nan Sendomeng. Hey, yo menm pran nan cho la wi mezanmi. Ebyen ann al pi wo, ann al pi wo a paske m sispèk pou bagay. Ann ale, ann ale. Ou mèt mache ou konn kote a. Ann ale. Mwen kèt mesye. Mwen ki bon m ta fè la non. M pa konn si fi an se pa malad li malad. Konsa l vin ban m kòb pou m plimen l. Hey, m refize l, m refize l. M pa nan plimen sa menm. Mache vit, mache vit, mache vit. Mache vit. W ap pran l konsa? Oh! Oh! M pèdi plimen an ni kòb.